Mesyedam lasosyete, ann fè yon ti chita tande. Nan lavi, chak moun gen pwòp objektif pa yo. Yo vle reyalize pwòp ti pwojè pa yo daprè rèv yo. Sa t ap san sans si tout moun ta konprann lavi a menm jan, oubyen ta deside fè egzakteman menm bagay pou yo rive nan lavi a. Paske se tankou nan yon jaden, chak plant bay fwi daprè espès pa li. Se konsa, chak moun pratike sa l renmen daprè gou li, daprè mwayen li jwenn pou sa, oubyen selon sa l santi, selon sa l konprann e daprè jan li wè rèv li a kapab reyalize. Se konsa, jèn fi sa, li menm, li chwazi vin fè mè. Depi l tou piti, se sa l konn ap di, fò l vin yon sè relijyez. Tandiske, sa li menm, li vle vin yon enjenyè. Tout pwojè l, se pou l trase bon plan pou rekonstwi Ayiti. Alòske, li menm se machann, bon jan peyizan k ap plante, k ap monte desann pou goumen kont lavi chè. O, jennonm sa, se yon gwo mekanisyen, wi. Li vle ranje tout mak machin, kèlkeswa pàn li genyen. Poutan, bèl gwo madanm sa, se yon vodouyizan, se yon manbo. Maten, midi, swa, l ap sonnen ason, l ap di ayibobo. E poutan, vokasyon sa li menm, se pou l vin yon prèt, pou l bay bòn nouvèl la, pou l evanjelize, pou l bay anpil benediksyon. O non Papa, Pitit la ak Lespri Sen an. Men, li menm, se yon gwo pastè. L ap bay fidèl yo gwo prèch levanjil la, paske li kwè Jezi pa lwen tounen. E w wè sa li menm, pi bèl travay pou li, se pou l vini doktè, pou l bay bon laswenyay, li ta vle tout moun an sante. E w wè sa, en, mouche sa a, li andikape. Men, s on kokennchenn gason ki gen anpil kalite. Li se avoka, li ekri liv dwa, l ap plede dwa tout andikape, moun yo rejte nan sosyete a. Li plede pou timoun, li plede pou fanm y ap maltrete. E potorik gason sa a, se yon chany. Se vre move lavi, se sa ke l chwazi, men li toujou ap sonnen, l ap klere soulye, l ap koud boyo ki dechire, paske li kwè nan yon sèl bagay, pa gen so metye. E fanm sa li menm, touye l rache l, malgre tout pwoblèm nan lari a, se jounalis li ye, l ap chèche, l ap poze kesyon, li vle pote bon jan nouvèl nan bon ti mamit. Kanta pou jenn gason sa, li menm depi l tou piti, li renmen lòd. Li di se polisye pou l ye, depi l ti katkat, li vle pwoteje ak sèvi peyi l nan lòd. Podyab vye zanmi sa, adye! Li menm, li avèg, li pa wè, e poutan konnen w pa konnen, s on gwo mizisyen, li jwe flit, se ak sa ke li viv. Bèl ti dam sa, li menm se sèvant. Li travay, li konn fè manje, li fè netwayaj, e se avèk ti sa ke l resevwa, li fè ledikasyon pitit li. Konnen w pa konnen kisa pitit pa l ye. E poutan, gen nou genyen vedèt sa a. Sa a se yon bèl atis. Li bay anpil plezi. Li ekri tèks, li chante, li defile, li di se don pa l Bondye ba li. E se ak sa, stil li, li ganye lavi l. E podyab madanm sa a, move lavi fè l fou. Li menm li gen anpil pwoblèm, adye! L ap mache toupatou, l ap kouri, l ap desann, l ap ri, li move, men podyab, li pa reprezante ankenn danje. Sèlman fò l ankadre, paske moun fou pa vle di sòt, paske konbyen nan yo k ann itil. Men, yo youn pa kanpe ap gade. Toulèjou, y ap travay. Y ap bat lavi a, y ap bouske, maten, midi, swa, nan biwo, kou solèy cho, pousyè kou lapli, y ap monte, y ap desann, yo pa ka tann, fò rèv pa yo a reyalize. Se pwofesyon pa yo, se misyon pa yo, fò yo fè chimen. Gade, gade, gade bèl bagay, ou wè sa, en? Yo met tèt yo ansanm. Youn pa ka viv san lòt. Kèlkeswa pwofesyon yo, nivo yo, youn bezwen lòt, youn ap rann lòt la sèvis. Se tankou nan yon sèl mond gen plizyè peyi, diferant nasyon. Tankou yon pyebwa ki gen plizyè branch, tankou kò pwòp kò pa nou ki gen plizyè manm, plizyè ògàn. Alò, yo chak yo gen enpòtans pa yo, yo itilize yo konsa, sa repati, se konsa lavi a gen sans. Apre tout fatig sa yo, yo repoze. Pami tout moun sa yo, gen timoun yo, ki se avni sosyete a, kèlkeswa peyi yo ki nan mond lan. Se pou yo menm tout kalite travay sa yo ap fèt, pou ba yo lavi, ba yo bon jan ledikasyon. Kòm nou toujou repete l, timoun se avni peyi, paske timoun jodi, granmoun demen. Fò ta di se yon sèl zetwal ki reyini nan syèl, oubyen se tankou jaden plizyè flè, tout ansanm pou yo fè l donnen. Se tankou nou tout sou latè, nou nan yon sèl bato. Kidonk, nou youn nou bezwen lòt pou n navige. Youn dwe ede lòt, paske nou tout se pitit yon sèl papa, kèlkeswa nivo w, mwayen w, oryantasyon w, metye w ak pwofesyon w. Nou gen yon sèl misyon. Nou soti menm kote. Nou nan menm bato. Si bato a koule, nou tout ap fè fon. Nou dwe rive ansanm, navige ansanm pou fè lavi bèl pou timoun yo tou. Tankou jaden ki gen anpil koulè, n ap navige, n ap avanse nan bato lavi a.